Anndan biznis lan. Donk, pa bliye, e sipòte moun ki sipòte biznis lan. N ap retounen avèk Abel, paske lè ap kouri la pou Abel gentan fè yon ti brèlta la, paske nou p ap gen tan, nou pa vrèman gen tan pou nou ta. Bon, m panse ke jan ye la se yon dosye ki ekstrèmman enteresan. Bon, nou p ap gen tan fini, men m ap eseye rapid, m panse se yon kriz ki gen diferan dimansyon, kriz Siri a. Li gen dimansyon lokal, epi li gen yon dimansyon rejyonal, epi li gen yon dimansyon entènasyonal. O prim abò, nou te eseye gade lè rebèl ki t ap atake gouvèneman Siri a, nou gen Al-Qaida, nou gen Fwon Al-Nasra, nou gen Daesh, tout gwoup rebèl sa yo, yo konsidere yo atravè Nasyonzini kòm de gwoup teworis. Epi nou gen ASL ki se Ame Siryèn Lib ki ap batay pou liberasyon Siri. Epi o nivo rejyonal, nou gen 3 peyi, nou gen Latiki ki se yon grann pisans ekonomik ki gen lan zòn nan ki sipòte rebèl yo. Nou gen le Qatar ki sipòte rebèl yo. Nou gen Arabi Sawoudit ki sipòte rebèl yo. O nivo mondyal, nou gen lèzoksidanto atravè Ameriken, lè Fransè, epi le Wayòm Ini ki sipòte, ki mande depa Assad, ki sipòte rebèl yo. Apre sa, nou gen Larisi sovyetik, nou gen Iran, nou gen Hezbollah ibanè, 3 gwoup sa yo sipòte Assad. Pa konsekan, nou pral rann nou kont ke apre bonbademan ki te fèt 14 avril pa lè peyi oksidanto yo, kote yo tire 103 misil, e ann di ame siryèn nan kraze 2 tyè, lè yo pale de 2 tyè de 71, ou pral rann ou kont an demen e ke lame siryèn nan kriye laviktwa. E ameriken yo menm, kisa yo te genyen kòm agiman? Yo di ke misil yo lanse yo, se pou kraze yon seri de izin ki genyen, izin ki genyen zam chimik. Yo pral rann nou kont ke gouvèneman Siri a denonse kesyon an. Paske lè nèg yo fè atak la vè zòn 3 zè di maten, vandredi pou rive samdi, an samdi te gen yon seri de enspektè k ap soti nan Nasyonzini pou vin enspekte. Pa konsekan, ou pral rann ou kont gen anpil moun ki panse se yon mansonj o nivo entènasyonal. Pa konsekan, nou menm fòk nou fini avèk kesyon an, nou pa rive konkli. Gon bann tèm ki genyen o nivo relijye, o nivo politik, nou pa rive defini yo. Nou ba moun yo yon lòt randevou avèk Vizyon Pwogresis, avèk Radyo Mega, pou nou eseye gade kriz Siri a, evolisyon, pèspektiv. Men yonn nan bagay m ka di an konklizyon, paske fòk nou fini, Assad rekipere 95 pousan lan tèritwa ke rebèl yo te okipere. Pa konsekan, nou pral rann nou kont, aktyèlman la, si w poze m yon kesyon ki moun ki genyen gè a, se Non, men fò nou di tou avèk lapui de la Russie soviétique. Avèk lapui de la Russie soviétique, se Assad ki genyen gè a. Iran tou. Iran epi Hezbollah, Hezbollah libanè, tout moun sa yo te ede yo batay. Sa vle di Assad rekipere 95 pousan e tèritwa ki te nan men rebèl yo, ann di se yon gè ki genyen pa gouvènman. E menm la Turquie tou ki gen de aparèy ki t ap kontwole espas ayeryèn yo tou. La Turquie se yon grann pisans li ye nan rejyon. Oh wi, yon pisans menm. Sa vle di ke n ap tounen avèk refleksyon sa yo nan yon pwochen emisyon, paske fòk n ale, n ap di nou moun yo, non pa m se te Abel Moïse de Vision Progressive, e nan pwochen emisyon nou pral eseye gade, nou pral eseye avanse pou nou kontinye avèk refleksyon sur l'échec de la diplomatie américaine en Proche et Moyen-Orient et la stratégie du mensonge des pays occidentaux. Se te Abel Moïse, nou ba nou randevou madi k ap vini pou nou kòman eseye degaje bilan e pèspektiv gè ki te genyen an Siri a. À la prochaine. E mèsi kamarad Abel pou bèl prezantasyon sa ou bay tout avèk tout oditè, oditris e zanmi k ap koute nou. E nou prese pwochen randevou a se pou mèkredi pwochen a parèy è. Nou pran konje de ou menm si Bondye ba nou lavi. Ebyen se mèkredi pwochen n ap rankontre isi ankò sou antèn Radyo Mega. Tradisyon ap toujou rete tradisyon. Yon lòt fwa ankò ane sa, pou selebre papa yo, Pitlin Talk Show ak Medsin e Sosyete ap òganize yon gwo konsè gala jou dimanch k ap 17 jen 2018 nan Hallandale Cultural Center ki nan 410 Sòdis Twazyèm Street nan Hallandale Beach, sòti 6 è 30 nan aswè pou rive minwi. Ane sa papa, fèt la pi grandyoz avèk le gwoup Klass. Yon ti bagay fè ki ka fè kè fanm kontan. Se bagay pou sa w ap fè oh mezanmi vini avan. E Marguerite ap la tou pou selebre papa yo. Ap gen cho gita, anpil bal ke DJ Fritz ak DJ Paz pral mete nou nan anbyans. Papa ki pi byen abiye ane sa ap resevwa yon prim de 300 dola cash. Se gwo zafè papa. N ap byen manje, bwè diven, chanpay, dlo, soda elatriye. Ane sa, se yon kesyon de Marguerite anba Klass. Admisyon 60 dola.